Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl sila, chanèl Pwofesi a. Sè Enid Garçon, nou konnen ki se gran prèt wayal rèn Dayiti, daprè tit li di Letènèl ba li. Li kontinye preche mesaj ki gen awè ak delivrans peyi Dayiti. Men, daprè Sè Enid Garçon, avan delivrans peyi Dayiti a, dwe genyen yon gwo katastwòf ki frape peyi a. Katastwòf sa, daprè Sè Enid Garçon, s on fason pou Letènèl netwaye peyi a, pou rann peyi a klin aprè pou l kapab etabli wayòm ni. Sè Enid Garçon, nan kad mesaj sila m pral pèmèt ou tande ansanm avèk mwen, pase wè tou fo pwofèt yo. Daprè Sè Enid Garçon, gon seri de pwofèt ak pwofetès k ap preche yon seri mesaj ki, selon li menm, depaman ak levanjil Jezikri a, ki depaman ak sa Bib la anonse, li rele moun sa yo fo pwofèt. M pral pèmèt ou swiv ansanm avèk mwen deklarasyon Sè Enid Garçon nan kad emisyon sa a. Rete konekte nou, a trè byento, babay tout moun, tchaw tchaw. Sa w wè a pa anyen. Mwen di w twokèt la wè, chaj la dèyè. Letènèl pral netwaye. Ayiti pral netwaye. Fò Ayiti delivre. Pou pitit Bondye rantre pou y al abite an pè. E m di w sa, pa kite fo pwofèt, moun k ap tande fo pwofèt, moun ki fè alyans a fo pwofèt, ap vin ba w mesaj. Pa tande yo. Lè Letènèl fin netwaye Ayiti, daprè Ezayi 60, vèsè 18, Letènèl di, P ap janm gen vyolans nan mi lakay ou ankò. Pa koute yon pwofèt k ap vin di w ke pral gen moun ame sou Channmas k ap tann ou pou lage epe sou ou e ke Letènèl pa di w al antre ann Ayiti, piga w antre ann Ayiti apre katastwòf. Apre katastwòf! Se pa sa Bib mwen an di m mwen menm. Bib mwen an di m, nan Ezayi 60 vèsè 18, Il n'y aura plus de violence dans tes murs. Lè Bondye fin netwaye peyi a, se pou nou antre n al banbile nan tèren Papa nou an prepare pou nou. Se pou n al banbile jan n vle. I mean, selon les ordres de l'Éternel. Selon les commandements de l'Éternel. Nou pral fete. Les danses retourneront sur le sol d'Haïti. Pa kite moun k ap vin di w apre katastwòf, piga w met pye w sou Channmas, gen epe k ap tann ou. Non, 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 non. Sa se pawòl dyab la. Sa se pawòl espri de lè a. Lespri de fo pwofèt k ap vin toumante pitit Bondye. Detounen w de se fo pwofèt. Detounen w de moun ki fè alyans avèk fo pwofèt. Detounen w, yo pa gen mesaj, yo pa gen mesaj. Letènèl ap netwaye Ayiti kounye a. Se kounye a pou pa met pye w sou tèren Ayiti a. Lè Bondye fin netwaye peyi a, nou fin bay aksyon de gras. 14 jou apre netwayaj, n ap fin bay aksyon de gras. Peyi a ouvè, ouvri. Peyi a ap ouvri. Pou pèp Bondye a retounen al viv an pè. Bondye di, c'est là que je donnerai ma paix. Nou pral sou la montagne de Titanyen, ap gen 4000 adoratè k ap jwenn plas yo nan Titanyen depi apre katastwòf. Sa w ap di moun yo, piga yo antre si Bondye pa rele yo apre katastwòf. Kote w jwenn mesaj sa? Ki espri de lè ki bay mesaj sa? Kote mesaj sa soti? Dyab la ap pale toujou. Bondye di l ap bale, l ap baleye dyab la avèk tout akolit li yo. Tout fo mesaj sa yo, nou p ap tande yo ankò. Nou p ap tande yo ankò. Bondye pral delivre pèp li a. Nou p ap tande yo ankò. Ou menm k ap tande nou chak jou, ki pako ka pran desizyon pou batize, n ap fè w konnen si w dan le sid Dayiti, si w dan le sid Dayiti, ekri, pa rele, yo p ap reponn ou non si w rele. Pa rele, ekri, ekri. Ekri sèvitè Letènèl la pou batize nan 509 38 22 10 66. 509 38 22 10 66. Rele, enskri non w pou batize. Pa rele non, sorry, eskize m. Ekri yon tèks, voye yon tèks, mande nan ki lye batèm nan ap fèt. pou yo dirije w kot batèm nan ap fèt, si w pa konn ki kote nan Grandans batèm nan ap fèt, ekri, voye tèks, e y ap reponn ou bak. Pa ekri, pa rele. Nou genyen de vèmin ki sou le tèren Dayiti, k ap anniye pitit Bondye, k ap anniye prèt Letènèl la. So si w rele yo p ap reponn. Ekri pou mande direksyon kote pou al batize. Si ke ou pa gen aksè a kote batèm nan ap fèt. So nou la maten an pou nou sèvi w jan Letènèl bay la. Yè sèlman, nan zòn Nòdwès, mwen di w nou gen 4 gwoup nan Nòdwès, Bonbadopolis, Basen Ble, nou gen 4 gwoup k ap batize moun. Gen 1543 moun ki deja batize nan just ti kwen sa a nan Nòdwès. Gen lòt rapò toujou, yo pa gentan ba nou yo akoz de entènèt, nou pa ka jwenn rapò yo. Men fò w konnen ke Bondye ap sove, Bondye ap mete tout pitit li yo anndan wayòm li. Si w pa antre, konnen w pa t destine pou te rantre. Si w se yon rebèl o sipèlatif, ou pa t destine pou w antre, w ap kanpe ap gade toujou. Dè zegliz, dè pastè ap antre nan saba Letènèl la. Se pa 3 legliz, pa 6 legliz, chak jou k ap antre nan saba Letènèl la. Ou menm ki kanpe k ap gade, pran pozisyon pou Kreyatè a, pran pozisyon neutre, les neutres n'hériteront pas le royaume d'Haïti. Yo p ap eritye wayòm Kreyatè a non pli. Les neutres, net yo p ap sove. Te gen net wi nan syèl la, pami lèzanj, te gen des neutres, enben Bondye te lage tout anba. Se yo menm k ap anmède legliz jodi a. Se yo k ap anniye legliz, yo pran pòz yo pi prè Kreyatè a. Se yo k ap anmède legliz, se yo ki espri de lè la. Se yo, les anges déchus. Bondye lage tout anba. Ni net, ni sa k te pran pozisyon, ni sa ki di Kreyatè a pran nou bak, non pran nou bak. Kreyatè a lage tout anba. Enben, on tyè anj dechi, se yo k ap anniye nou jodi a. Danmbala nan mitan yo, lèzanj dechi. Mèt Agwe, lèzanj dechi. Èzili Dantò, lèzanj dechi. Larèn di Midi, anj dechi. Larèn Astarte, Manman Mari, anj dechi. Minis de Lisifè. Se pou konn sa. Se pa manman Jezi. Minis de Lisifè. Enben, se yo k ap anniye legliz jodi a. Se yo ki anime fo pwofèt nou yo, k ap bay mesaj chak jou sou tèren an, k ap anniye moun, k ap bay 52 mesaj pa nwit, k ap pouse mesaj. Epi lè yo pale a pwofèt yo, yo di, al anonse, al anonse, al anonse. Epi si yo pa vle al anonse, yo fè tonnè gwonde anndan kay yo a. Wi, yo chavire bagay anndan kay yo, ou pa konn tande lè y ap pale. Ou pa konn tande lè fo pwofèt yo ap pale. Si yo pa al anonse, kay yo tranble wi. Dyab la tranble kay yo. Prèske pou kraze yo, pou y al anonse. Lè konsa yo kouri, yo di wi, wi, yo prale. Yo obeyi a dyab la. Tan pou yo al chache yon manm MDC pou priye avèk yo, pou yo chase dyab la, yo pito obeyi. Yo kouri al bay anons pou espri de lè. Moun ki panse dyab la ap vini avèk kòn, dyab la pa vini avèk kòn. Li vini avèk limyè, li vini avèk bèl wòb rèn. Anhan, bèl wòb rèn byen abiye. Epi l monte avèk labib nan men, avèk 10 kòmandman nan men. Anhan, anhan. Dyab la avèk limyè l vini. Gen yon ti dam wi ki pale sou rezo sosyo, li di, dyab la pa vini avèk ni rad nwa, ni koulèv, ni bagay lèd, ni bagay sal. Dyab la vini avèk limyè. Li vini avèk bèl wòb rèn, bèl wòb wayal. Li vini avèk 10 kòmandman. Li vini avèk labib. Li vini avèk saba. Dyab la p ap jwe. Dyab la jire fò l fè w pèdi avèk li. Epi ou menm menm ki pa konnen, ou menm ki gen, ki tonbe, k ap obeyi, ki ap dezobeyi Kreyatè a, ou pa vle fè sa Kreyatè a di fè. Gade w, gade w, wè w tonbe anba men dyab la. Talè w wè w fè alyans avèk larèn di midi, epi w tonbe pwofetize pou dyab la. Reveye nou! Reveye nou! Reveye nou! Paske bagay Bondye a, li pa piyay non. Omwen ti neglijans ou fè, larèn di midi met men sou ou. Epi w konn sa. Kenpòt ti neglijans ou fè, larèn di midi poze lapat sou ou. Lespri de lè antre sou ou, epi w tonbe pwofetize pou dyab la. Epi w panse w anndan legliz Letènèl, epi w ap pwofetize pou dyab la. Fè atansyon, pitit Bondye yo, fè atansyon, reveye nan dòmi, rele pwofèt Letènèl yo pou yo priye pou nou, pou nou echape. Bondye montre n ap soti. Bondye montre n ap soti. Nou gen pou n soti. Fè efò pou soti. Bondye ap fè nou soti. Dyab la pa gen pwisans enfini sou tout pitit Kreyatè a. Bondye montre y ap soti, men fò yo chèche laprezans divin pou yo soti. Jérémie 14, La parole de l'Éternel fut adressée à Jérémie par l'Éternel. Juda est dans le deuil. Haïti égale Juda. Juda est dans le deuil. Ses villes sont désolées, tristes, abattues. Et les cris de Jérusalem s'élèvent. Anpil kri, anpil grincement de dents sur le terrain d'Haïti. Nan Matisan, anpil kri. Kò polis Letènèl voye a pap jwe. Kò polis la pap jwe. Kò ame a pap jwe. Yo bonbade Matisan. Yo bonbade Matisan. Avèk gaz. Bonbade. Bandi rele. Bandi kriye. Osekou! Osekou! Yo rele chèf yo. Chèf yo pa ka vini. Yo rele chèf yo. Chèf yo pa met pye. Plis ke 150 bandi deja tonbe. Letènèl pap jwe. Letènèl ap fè le gran netwayaj. Les cris de Jérusalem s'élèvent. Les grands envoient les petits. Yo voye moun al chèche dlo. Pa gen dlo. Yo retounen avèk vaz yo vid. Confus et honteux, ils se couvrent la tête. La terre est saisie d'épouvante. Parce qu'il ne tombe point de pluie dans le pays. Lapli pa tonbe, benediksyon pa tonbe, labourè yo pa ka rekòlte. Ebyen, se sa k t ap pase ann Ayiti. Men de nos jours, Letènèl tounen fas li vè nou. Li ba nou lapli, paske li bezwen nou plante, li bezwen nou seme. Lapli kòmanse tonbe. Gen yon ti gason nan Hinche. Li lwe de mòso de tè. Li pa t ka plante. Semans li yo te kòmanse ap gate. Li pa ka plante, pa gen lapli. Enben, Kreyatè a deside bay lapli. Kreyatè a deside bay lapli. Paske Kreyatè a tounen fas li sou Ayiti jodi a. Se Kreyatè a k sou tèren an. So, te gen la sechrès. Pa t gen vèdi. M gen yon sè m ki te gen de ti kabrit. Li te retounen ann Ayiti, al abite. Li te gen de ti kabrit. Li travèse de distans pou l fè yo jwenn yon ti dlo pou yo bwè, pou l fè yo jwenn yon ti zèb pou yo manje. Pa gen dlo, pa gen vèdi sou le tèren d'Ayiti, nan gran Latibonit ankò wi, e pa kenpòt kote non, nan Latibonit wi. Latibonit ki ka bay tout Ayiti manje e menm lè peyi etranje. Pa gen dlo, pa gen vèdi. Pèp la ap rele. Moun yo ap rele pou dlo nan Latibonit. Moun yo ap di pa gen dlo. Moun yo ap voye mande pou nou fouye pi atezyen pou yo. Pa gen dlo. Enben, inikite nou yo wi. Abominasyon nou yo wi. Bondye te ba nou do. Bondye te vire do ba nou. Men kounye a Bondye retounen. Bondye retounen. So, te genyen de move jou à cause de nos iniquités. Si nos iniquités témoignent contre nous, agis à cause de ton nom, ô Éternel. Car nos infidélités sont nombreuses. Rekonèt peche nou, pèp ayisyen, rekonèt peche nou. Paran nou yo, granparan nou yo te rekonèt peche yo. Rekonèt peche nou. Si nos iniquités témoignent contre nous, agis à cause de ton nom, ô Yahweh, ô Éternel. Car nos infidélités sont nombreuses. Rekonèt peche nou. Nous avons péché contre toi. Toi qui es l'espérance d'Israël, l'espérance d'Haïti, son sauveur au temps de la détresse. Toi, Yahweh, qui es notre Sauveur, pourquoi serais-tu comme un étranger dans notre pays, comme un voyageur qui y entre pour passer la nuit? Pourquoi serais-tu comme un homme stupéfait? Pourquoi serais-tu comme un héros incapable de nous secourir? Mais à cause de nos iniquités, reponn kesyon an pou tèt pa w, akoz de peche nou yo. Tu es pourtant au milieu de nous, ô Éternel. Letènèl te toujou sou tèren an, wi. Li te la, wi. Men inikite nou yo te anpeche l aji pou nou. Tu es au milieu de nous, et ton nom est invoqué sur nous. Ne nous abandonne pas, ô Yahweh, ne nous abandonne pas. Voici ce que l'Éternel dit de ce peuple. Ils aiment à courir çà et là. Men kòman Letènèl reponn: Nou renmen kouri sa e la. Ils ne savent retenir leurs pieds. N ap kouri sa e la, ki kote n ap prale? N ap pral nan plas o vil Okan. Nou pral nan lakou Souvnans nan Gonayiv. Nou pral nan 500 mach. Ce peuple aime courir çà et là. Ils ne savent retenir leurs pieds. L'Éternel n'a point d'attachement pour eux. Il se souvient maintenant de leurs crimes et il châtie leurs péchés. Et l'Éternel me dit, pwofèt la k ap pale, n'intercède pas en faveur de ce peuple. S'ils jeûnent, je n'écouterai pas leurs supplications. S'ils offrent des holocaustes et des offrandes, je ne les agréerai pas, car je veux les détruire par l'épée, par la famine, par la peste. Je répondis, Ah, Seigneur Éternel, voici les prophètes leur disent, vous ne verrez point d'épée. Wi, pa gen pwofèt ann Ayiti a ki di p ap gen pyès katastwòf. Oh, yes, yes, yes. Yo monte, yo di non, p ap gen katastwòf. Oh, pèp sa k ap pase mizè depi dè tan gen tan. Epi w pral di pral gen katastwòf ankò. Enben, se sèl sèvant Letènèl la di w a pral gen gwo katastwòf. Ou pa wè katastwòf la kòmanse? An! Ou pa wè l kòmanse? Sou bandi yo, sou geng yo, l kòmanse. Li pral vire sou moun ki t ap fè nou mechanste yo. Li pral vire sou gran nèg yo. Li pral vire! L ap vire! Anhan! Lè l vire, mare senti nou. Mare senti nou! Jodi a se sou geng yo. Demen l pral vire sou moun ki te bay zam yo. Anhan! N ap konn jòj. N ap konn kiyès ki rele Letènèl. N ap konn kiyès ki rele Letènèl. Se kòmansman an sa. Le commencement des douleurs. Li sou geng yo jodi a. Enben demen, li pral tounen sou moun ki te bay zam yo. Se pou nou pare tann mèt nou. Pare tann mèt peyi a. Se Letènèl ki mèt peyi a. Pare tann li. Ou pa wè Sendomeng gentan bloke yo. Yo pa ka al Sendomeng. Sendomeng gentan bloke yo. Se pou yo rete sou tèren Ayiti a pou yo tann santans yo. Letènèl di, pèp sa renmen kouri sa e la. Jodi a, pa pèdi tan w priye pou yo. Letènèl di l p ap tande. Se jou jijman an ki rive. Letènèl ap frape. Fo pwofèt nou yo k ap di p ap gen katastwòf yo, pa tande yo. Letènèl di m pa janm pale avèk yo. Tout pil moun k ap monte rezo sosyo k ap vin di Letènèl di, Letènèl di. Letènèl di m pa janm pale avèk yo, m pa rekonèt yo. Bon nou menm menm nan MDC, Letènèl montre nou kareman, Letènèl montre nou tout fo pwofèt yo. Li di m pa rekonèt sila, mwen pa konnen l. Mwen pa konnen l. Menm si y ap di yo rele, yo pran non Bondye pou non pa yo. Yo rele tèt yo non Bondye. Yo rele tèt yo manman Bondye. Letènèl di m pa rekonèt yo, mwen pa konnen yo. Kreyatè m nan di l pa rekonèt yo. Se pou tande sa MDC di. Letènèl di tande tou sa MDC ap di. Tande tou sa sèvant li nan MDC ap di. Se laverite. Pa al dèyè fo pwofèt. Bondye montre nou fo pwofèt yo. Se espri de lè an k ap pale avèk yo. Se la reine du midi, la reine du ciel, reine des eaux, la déesse Astarté, minis de Lisifè k ap pale avèk yo. Se li k voye yo an misyon. Mèt Ago menm di w, se dyab la menm ki voye yo. Se li k voye yo, se pou li menm y ap travay. Kot sa w pa ka konprann nan? Se nòmal pou yo vin monte rezo sosyo, pou y ap di w Ayiti se latè dè dye. Se nòmal. nòmal pou yo monte sou rezo sosyo pou y ap di w p ap gen pyès katastwòf, Bondye se yon Dye damou, Bondye twò wo li pa ka pale avèk lèzòm. Se nòmal pou yo vin ba w fo mesaj pou fè w santi w konfòtab. Se nòmal pou yo di w se avèk Danmbala yo pral libere Ayiti. Fo pwofèt sa yo, Letènèl di li pa janm pale avèk yo. Pa tande yo. Pa tande yo! Tande pitit Kreyatè a. Tande sèvant Kreyatè a. Se nan MDC Letènèl bay mesaj li. Se avèk MDC Kreyatè a fonksyone. Kreyatè a pale avèk MDC. Se la mesaj la soti. Dyab la di w sa. Mèt Agwe wi ki di sa. Li di konsa sèl dam ki rele Enid gason an. Sèl li menm li pa voye, men tout lòt yo se li ki voye yo. Fo pwofèt ou yo sispann tande yo, sispann swiv yo. Mwen gen moun ki gen bib nan men yo k ap rele m ki di yo t ap tande. Yo t ap tande. Yo kòmanse se vre, yo kòmanse kwè. Enben detounen w de se fo pwofèt. Detounen w! Yo vini menm pou yo jete la konfizyon sou le sòl Dayiti. Yo vin seme konfizyon, se dyab la k voye yo. Mèt Agwe di w se li k voye yo. Se dyab la menm ki voye yo. Se travay dyab la yo vin fè. Pou yo vin rekeyi dèzam pou al pèdi avèk yo dan le fe etènèl. Se pou konn sa. Se pou konn sa. Ainsi parle l'Éternel sur les prophètes qui prophétisent en mon nom. Ou wè, y ap di w yo t al priye, y ap di w yo t al fè vèy de nwi, y ap di w yo te ale nan plèn lin. O, se apre yon plèn lin yo jwenn mesaj. Ce sont des menteurs, des faux prophètes. Apre plèn lin yo jwenn mesaj. Letènèl di, m pa janm pale avèk yo. Mèt Agwe di se li k voye yo. Dyab la di se li k voye yo. Li pa t janm ba yo mesaj, li pa t janm pale avèk yo. Se avèk MDC Letènèl ap pale. Fò w konn sa. Ces faux prophètes périront, Letènèl di, par l'épée et par la famine, et ceux à qui ils prophétisent. Oh! Men moun k ap tande yo, wi. Men moun k ap tande yo pral mouri tou. Moun k ap swiv yo, moun k al abite nan tabènak yo, yo pral mouri tou. Yo pral mouri tou. Letènèl di, pa lepe yo pral mouri, pa la famin yo pral mouri. Yo pral mouri, se la pawòl de Letènèl. Yo pral mouri. Yo pral mouri. Al li Jeremi chapit 14. Si w panse se pawòl pa m k ap pale la. Letènèl di, moun k ap tande fo pwofèt yo, yo pral mouri pa lepe. Pwofèt k ap di yo rele Yawe yo, yo pral mouri pa lepe. Pwofèt k ap di yo resevwa mesaj nan plèn lin yo, yo pral mouri pa lepe. Avèk tout akolit yo, tout moun k ap tande yo. Il n'y aura personne pour leur donner la sépulture. P ap gen moun pou antere yo. Se pou n konn sa. P ap gen moun pou antere yo. Se fòs yo fouye, wi. Nan Matisan, se fòs yo fouye pou yo lage bandi. Fòs! Fòs yo fouye. Ebyen, fòs y ap fouye tou pou yo lage fo pwofèt a tout akolit yo. Je répandrai sur eux leur méchanceté. Bondye di l ap retounen sou ou mechanste w yo. Dis-leur cette parole. Les larmes coulent de mes yeux nuit et jour. Bondye di sa fè l mal, sa fè l mal pou pitit li yo l pral antere, pou pitit li yo l pral touye. Sa fè l mal, sa fè l mal. Bondye di pou nou di pèp la, Dis-leur cette parole. Les larmes coulent de mes yeux nuit et jour. Pou pèp ayisyen an, pitit prefere a, pèp levit la, et elles ne s'arrêteront pas. Bondye di, lam ap koule nan zye l nuit et jour, e lam yo pa ka sispann. Car la vierge, fille de mon peuple, a été frappée d'un grand coup, d'une plaie très douloureuse. Bondye oblije chatye w paske w refize retounen vè li. Se Danmbala. E se pa Danmbala. Ok, Danmbala. Se larèn w ap rele. Se Danmbala. Se ogou feray w ap rele. Letènèl di l oblije frape w. L ap oblije frape w. Li pral detwi w. Li pral detwi w. Si je vais dans les champs, voici des hommes que le glaive a percés. Si j'entre dans la ville, voici des êtres qui consume la faim. Le prophète même et le sacrificateur parcourent le pays, sans savoir où ils vont. As-tu donc rejeté Jida, sèvitè la k ap poze Bondye kesyon. Èske w rejte pèp Ayiti a pou jamè? As-tu donc rejeté Juda? Tèlman Bondye frape fò, Bondye ap fè rejayi la colère.